Kòman nou ye? Mwen salye nou tout nan non Jezi. E mwen panse ke se yon gras ke Bondye fè nou, n ap viv jodi a, 3 janvye 2023. E m pwofite okazyon sa a pou m di nou tout, kenbe la pa lage. E mwen fè videyo sa a, se pou m kapab reyaji sou yon imaj ke mwen wè k ap sikile sou les réseaux sociaux, e anpil zanmi voye l ban mwen. Li pa nan abitid mwen pou m fè videyo, pou m denonse, men m santi ke konsyans moral mwen, antan ke sèvitè Bondye, antan ke edikatè, e pouse mwen pou m fè videyo sa a e pou m pataje l. Non mwen se Frè Ergens Bazile. Se yon videyo ke mwen wè ke yo voye o sijè de Pastè Amel. Bon, Pastè Amel, se yon moun ke mwen menm m poko janm rankontre l yon fwa nan vi m. E mwen jis wè li sou YouTube, sur les réseaux sociaux, e kote ke gen anpil evenman ki pase avèk li, donk mwen wè li, l ap preche levanjil. Ce qui est bien, e m panse ke li bon pou nou preche levanjil, e mwen menm tou, m se yon sèvitè Bondye k ap preche levanjil tou. Men, sa ke, kòmantè ke m pral fè a la, mwen fè l sou tout rezèv, pou la simple bonne raison, konn genyen moun ki truke des images yon moun epi yo depoze l sou les réseaux sociaux. Premyèman, si imaj sa a se ta yon imaj ki ta truke, sètadi ke se imaj pastè a ke yo ta pran, yo ta defòme en ce sens, enben m ta di moun ki fè sa, li pa bon pa fè sa. E si pastè Amel, li menm, li ta okouran de yon tèl imaj, li gen pou devwa pou l monte sou les réseaux sociaux pou l denonse l, paske imaj la li pa bèl. Men si imaj sa, se ta vrè, sa ke m ta wè a, pastè Amel avèk yon jèn ti demwazèl, m pa konn kisa li ye pou li, èske se pitit li oubyen èske se yon jèn ki se yon fidèl nan legliz li, e paske m wè se yon sèn ki pase nan legliz, si se ta vrè, pastè Amel, m pa konnen si videyo sa pral jwenn ou, ou ta fè yon ak konsa, monchè, e prese vin mande padon devan pèp Bondye a, ke Bondye ta ba w responsabilite pou dirije a, e devan lasosyete pou vin mande padon, pou mande eskiz. Pou plizyè rezon. Premyèman, se yon mank de respè pou lafam. Lafam se yon èt presyez ke li ye, ki merite respè. Ke se swa madanm ou, ke se swa yon sèvant nan legliz, ke se swa yon adolesant, se yon èt ki merite anpil respè. Premyèman, ou pa kapab, si se vre, pastè Amel ou fè sa vre, ou pa kapab pran imaj yon jèn tifi e ki poko menm angaje l nan vi, nan lavi maryaj, etc., pou ou w ap blasfeme, w ap sal imaj li konsa piblikman. Jès sa yo se de jès seksyèl ki kondane nan nenpòt ki peyi di mond. Donk, pa respè pou jèn ti pitit sa a, e pa respè pou la fam, donk sa a li kondanab. Dezyèmman, pa respè tou pou le peuple de Dieu. Paske lè w se yon sèvitè Bondye, wòl ou antanke minis, se preche levanjil, se priye pou moun, se bay de bon konsèy. Paske Labib di nan Ezayi 11, li bay tout bon lespri yo, lespri de konsèy, lespri de fòs, lespri de sajès, lespri de konesans. E antanke sèvitè de Dye, wòl nou se sa. Donk nou pa ta kapab rete endiferan pou nou ap konstate bagay sa. Labib di nan 1 Korentyen 6, vèsè 9, li di ke pa gen okenn enpidik, okenn deboche, okenn deregle k ap gen pou eritye le royaume de Dieu. Gon lòt aspè ki trè trè enpòtan e ki bokou pli grav, se lòske yon sèvitè Bondye pou ta gen Bib nan men w pou ap blasfeme le nom de Dieu de cette façon. Ebyen,. Pastè Amel, si se vre sa ke m wè la nan videyo, tout sèn sa yo, ke yo ta vre, ebyen, m kapab di w antanke yon granmoun, yon moun, yon pèsonaj piblik, imaj sa yo, yo lèd. Yo lèd, yo lèd anpil. Fò ta pran anpil prekosyon pou pa ta blasfeme levanjil la nan sans sa a. E se sa k fè ke gen anpil moun tou, sa konn dekouraje yo. Menm jan tou, lè Bondye itilize men sèvitè l yo, bouch yo, pou opere de gran pwodij, de gran mirak pou Bondye, sa ankouraje moun vin jwenn Bondye. Ebyen, menm jan tou, lè w ta pote non sèvitè Bondye, e se ta imaj sa yo ke w voye, ebyen, sa ap fè moun dekouraje tou pou yo pa aksepte Bondye. Ebyen, e pastè Amel, mwen pa konnen w, e m pa, se pa nan yon konpetisyon non m rantre ansanm avèk ou, e moun k ap pale la, se pa jan de moun sa ke li ye, men, si se ta vre, sa ke m wè a, byen antandi mwen di l sou tout rezèv paske yo konn trike imaj moun, ebyen mwen menm non mwen se frè Ergens Bazil, mwen denonse sa. Pa kontinye ap fè sa. Pa respè pou la fam, pa respè pou le travay de Dye, pa respè pou la jenès, pa respè pou kèlkeswa sa ti demwazèl sa li ta ye pou ou. Si se ta pitit ou se ankò pli grav. Pli grav. Si se ta yon jèn fi nan legliz ou, se grav, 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 grav. E madanm ou ta gen pou devwa pou l denonse sa. E manman pitit nan legliz ou a, yo ta gen pou devwa pou denonse sa. Ebyen, Pastè Amel, si w pa ta ko wè videyo a, al gade l. Si se trike yo trike imaj ou pou fè sa, prese denonse l, paske li lèd. An nou voye yon meyè imaj pou levanjil. An nou, antanke sèvitè Bondye, Labib di nou dwe yon modèl. Se sa apot Pòl di Timote, Soyez un modèle en parole, en acte, nan tout sa ke n ap fè pou nou reyose levanjil de Kris. Donk, mwen salye nou, e si posib ke videyo sa ta al jwenn Pastè Amel, monchè m tap byen kontan pou l omwen li ta tande gon moun ki di l non, sa yo pa bon. Ebyen, wòl nou tout k ap preche levanjil, se preche levanjil, se ankadre pèp Bondye a, se ankouraje yo, se fè bon bagay devan yo pou yo kapab swiv nou antanke minis de levanjil. Ke Bondye beni nou, ke gras li kouvri nou. Se te frè nou, frè Ergens.